tout moun ki konprann Ayiti se pou Ayisyen, tout moun ki konprann on sèl peyi, on sèl nasyon, on sèl koulè, yo t ap met tèt yo ansanm kanmenm pou yo fè Ayiti vanse, pou eleksyon fèt ann Ayiti. Timoun ap vyole devan yo, sa pa regade yo. Moun ap mouri devan yo, sa pa regade yo. Ayisyen ap tiye Ayisyen, sa pa regade yo. Bandi ap manje moun, sa pa regade yo. Nèg yo fè bandi yo vin tounen kriminèl. Yo fè bandi yo pè. E lè yon moun ki gen lespri vini, li di mezanmi, ann fon sèl a bandi yo mesye, ann met padon, ann mande padon. Ann padone youn, ann padone lòt. Politisyen yo fè nou plis mal ke Izo, pase vòlè sa yo gen plis ke 30 an, 25 an y ap vòlè nan peyi a. Depi m piti m tande lanbè. Sa gen fanm tout kote. Depi m piti m tande lanbè. Piti ti piti m tande lanbè nan politik, lanbè prezidan tèl bagay, lanbè tèl bagay, lanbè depi piti. Kisa nèg yo fè menm yon wout nèg la pa fè pou l ta di w se lanbè ki fè wout sa. Menm yon inivèsite l pa fè pou w ta tande se lanbè ki te vote lwa sa. Menm yon lekòl li pa fè pou w ta tande se lanbè. Èske nèg izo nèg sa pa fè nou plis mal ke izo? Pa bliye m sot di nou Izo pa konn vwayaje. Izo pa gen paspò. Izo pa gen viza. Izo pa pale pyès lang. E nèg sa yo k pale fransè, se yo k pale anglè, se yo k vwayaje, se yo k konn kote pou yo gage zon zam pou yo fè l rantre ann Ayiti. Tande m. Tande m. Tande m. Tande m. Antoulèka, se pou la a Fòs Akademi fè aparisyon l, pou l ouvri zye nou, pou l ouvri sèvo nou, pou l fè wout pou nou, pou nou konprann, mesye. Chak grenn Ayisyen se yon Ayisyen.